Yon metòd senp e rapid pou ou menm ki gen 4 a 5 mwa depi w ap tann nan pwogram imanitè Pawòl lan, komineman aple pwogram Biden nan. Kisa w gen pou fè? Sponsò ki te aplike pou ou an. Sponsò w an sipoze, 1, sa se premye opsyon an. Chèche yon lòt sponsò mete avè l pou l konplete dosye w la. Se pa fè yon lòt aplikasyon non. Nan menm aplikasyon an, sponsò a si l jwenn yon lòt sponsò, l ap anèkman pran dokiman lòt sponsò an epi l pral sou kont uscis lan, l ap soumèt dokiman sa yo. Mwen ba w garanti, w ap apwouve nan 24 èdtan a 48 èdtan oplita. Lòt opsyon ankò, si sponsò a li pa genyen sponsò pou konplete avèk li, sponsò an kapab aktyalize dosye an avèk dokiman pa l. Sa vle di kisa? Lè sponsò an te aplike pou ou an nan mwad janvye, donk sa gen pratikman 5 mwa, pwobableman sponsò sa vin gen de lòt dokiman ki ajou nan men l. Tantou dokiman travay oubyen nenpòt jan w te kapab rele l lan. Enben, kisa sponsò ap gen pou l fè? Anèkman moute sou kont uscis li te kreye an, epi li soumèt dosye, se kòmsi l fè yon sòt de aktyalizasyon pa rapò avèk dokiman ke l te voye avan yo. E depi ou fè aktyalizasyon an, kèlkeswa dokiman ke w ajoute, dosye sa a li otomatikman sòti anba kote l ye an, li retounen vin pase anlè ankò. Paske kisa k pase? Nòmalman, anpil fwa ou wè gen moun ki aplike nan mwad me, moun nan apwouve nan menm mwad me a. Moun nan aplike nan mwad jen, l apwouve nan menm mwad jen an, tandiske ou menm ou la depi mwad janvye, mwad fevriye, sètadi dosye w lan pase anba. Donk, otomatikman, sponsò w an li menm li fè aktyalizasyon an, dosye a ap retounen anlè e uscis depi nenpòt aktyalizasyon k fèt lan, se kòmsi se yon rapèl ou fè de dosye an, li otomatikman ap monte sou sistèm nan e yo menm tou sa pral atire atansyon yo pa rapò avèk premye dat ke w te fè aplikasyon an. Nou pataje metòd sa avèk ou, se sou baz enfòmasyon nou genyen bò kote anpil moun ki pwòch nou, anpil moun ki pwòch nou ki temwanye e nou gen prèv kote ke metòd sa a li vreman mache pou moun sa yo, se sa k fè nou menm nou an mezi pou nou kapab pale w de sa. Lòt bagay ankò, genyen yon trè bòn nouvèl toujou an se ki konsèn pwogram imanitè Pawòl lan. Sekretè jeneral ministè enteryè peyi Etazini bay otorizasyon ak uscis kote ke yo kapab trete plis demand oubyen plis aplikasyon pa rapò ak kantite yo te konn trete avan. Paske lè pwogram sa a sòti, yo te antann yo se 30 mil viza. Se kòmsi se yon akò, se lalwa, se yon arete ki di se 30 mil viza pa mwa. E se ki fè ke uscis yo te toujou klè sou sa yo te di, donk moun pa bezwen ap plenyen paske depi yo rive sou 30 mil lan nan mwa yo kanpe, yo gen pou yo rekòmanse nan lòt mwa. Donk apati de kounya, bagay sa a fini. Uscis gen libète kote ke yo kapab trete otan de aplikasyon ke yo kapab nan yon jounen. Donk li posib nan yon jounen yo kapab trete 30, 15 mil, 20 mil, 30 mil, se sitou pa rapò avèk kantite E pa rapò avèk kantite demand yo wè yo genyen an kou, yo di ke yo twouve li inakseptab pou yo ta, si yo ta ap apwouve sèlman 30 mil viza pa mwa, enben gen moun ki pral pran prèske 2 zan pou yo ta apwouve yo. Pou rezon sa a, pa gen limit kounye a nan kesyon an. Donk nan yon mwa li posib pou 50, 60 mil, 80, 100 mil otorizasyon sòti nan sèlman yon mwa. Donk m panse sa a se yon bòn nouvèl pou ou menm ki t ap tann avèk enpasyans, gen anpil apwouval ki pral tonbe aprè desizyon sa a. Abòne, pataje, like, se sèl fason ou kapab sipòte nou yon fason pou nou pote plis kontni pou ou. Jocelyn Saint-Vélus, passion pour l'information.